Realtor Associate, Professional Tax Preparer, Life and Health Insurance Agent, yon ekspè nan zafè imigrasyon. Enfo, 786 366 96 73, 786 366 96 73. Deja, mèt lekòl lavi a swete tout kominote a yon bòn ekout. Moun, tout oditris, oditè k ap koute Rekreyasyon avèk Peter Lee. Non mwen se Sandra Ellington, mwen se yon mortgage broker ki nan North Miami. Adrès mwen se 1125 North East 125, Pòt 3008. Ou menm ki ta renmen achte kay pou la premyè fwa, ou menm ki ta renmen refinance, e petèt ou ta renmen fè yon reverse mortgage. W ap rele m nan 305 788 37 30. Ankò se 305 788 37 30. Nou la pou nou asiste ou. Ou mèt gen yon kredi 580, nou ka fè mortgage la. But, avèk yon kredi 580, mezanmi, enterè vin moute tèt nèg, mortgage la ap wo. Sa pa vle di pou nou dekouraje, se rele mwen nan 305 788 37 30, m ap travay sou kredi a, m ap mete l nan yon nivo kote w ap ka jwenn yon enterè ki pi meyè. Rele nou kounye a nan 305 788 37 30. Mèsi bokou ap tout moun k ap koute nou e Mesye Peter Lee, thank you so much. Ces enfants en manque de caresses, car les parents sont robotisés. À ce monde tombé sur la tête, aux chefs d'État qui ont des courbatures, à nos espérances, à nos pertes, à nos sales gueules, nos caricatures, à l'amour, à la trahison, au succès de nos paysans, à nos drames, à nos vies à l'envers. À mes ennemis, je lève mon verre. Aux employés qui détestent leur patron, aux prisonniers qui aiment leur maton, à la pénurie dans le gaspillage, à la beauté et le maquillage, à la science, à la Covid, au silence, au tonneau vide, à tous les politiciens qui nous guettent, à l'église, à la marque de la bête, au leucoderme et aux gens de couleur, à l'arc-en-ciel, à notre bonheur, à ces enfants, ces jeunes, ces adultes, à nos parents, nos vieillards qu'on adule. Le son est africain, donc la musique est africaine. L'artiste est haïtien, aux couleurs caribéennes, aux immigrants qui galèrent un peu partout, à mon artiste, le lyriciste Bantou, à nos défunts, et il y en a beaucoup, les Je lève mon verre, mesdames, messieurs, je lève mon verre pour vous saluer ce soir à l'émission Récréation. Et je lève mon verre comme atis lan li menm li di l, pou salye chak Ayisyen ki gaye patou nan mond lan. Jodi a, e se Rekreyasyon ki rive lakay ou. Et je lève mon verre pour vous saluer, mesdames, messieurs. Je lève mon verre pour saluer et tous nos amis qui nous écoutent depuis Miami et nos amis qui nous écoutent depuis Bois Rose, Palm Beach. Je lève mon verre pour saluer et First Class, First Class Real Estate, youn nan pi gwo firm real estate ki genyen nan Florid la. Alors, je lève mon verre pour saluer également et nos amis qui nous suivent depuis Facebook, à travers Instagram. Et aswè a, se yon gran plezi pou ke nou kapab rejwenn ou sou plato 1320 e pou ke nou kapab vin prezante w yon emisyon, yon emisyon ki pa tankou tout emisyon, yon emisyon ki vin enfòme w, yon emisyon ki vin fòme w an jeneral sou real estate, tax, asirans. E nou ba w ki update ki genyen. E jodi a, se zanmi w Peter Lee Jean Baptiste, se li menm ki avèk ou pou ke nou kapab fè yon ti pale. E aswè a, nou gen yon sijè ki trè trè enpòtan. E sijè nou aswè a, se ke kòman ou kapab evite bank sezi kay ou. Oubyen nou kapab di how to avoid foreclosure. So, se sijè nou aswè a ke nou pral pale de li. Alò, liy lan li deja ouvè kote ke moun kapab vin e poze kesyon, ou menm ki gen kay ou jodi a, ki kapab nan pre-foreclosure, oubyen li nan foreclosure, ou bezwen yon advice, aswè a la, you got a real estate expert who could guide you, you know. Ou gen yon expert ki nan radyo a la ki kapab gide w pou kapab ba w advice kòman pou kapab sove kay sa, swa ki nan pre-foreclosure oubyen ki nan foreclosure. Alright? So, aswè a nou pral pale, nou pral diskite ansanm. E vwala, e n ap retounen pou ke nou kapab e kontinye avèk sijè nou, kòman pou kapab evite kay ou tonbe nan foreclosure. Alright? Kòman pou kapab evite kay ou tonbe nan foreclosure. Trè enpòtan. Hello. 361. Telefòn nan ankò, 786 366 96 73. We gonna enjoy tonight. Nou gen anpil bèl, bèl bagay pou aswè a, ok? Travay pou First Class Real Estate. Rele l, l ap ede w byen vit. Alright, nou retounen e ankò yon fwa n ap di tout moun byenvni nan Rekreyasyon e aswè a la, e jan ke nou di lan, nou gen yon sijè ki trè trè enpòtan e ke n ap pale yon sijè kote ke gen anpil moun jodi a la ki ap fè fas a yon sitiyasyon ki mete yo nan depresyon, yon kay ke yo t ap kontribye ladan pandan lontan. E jodi a, kay sa a, swa bank lan deside pou ke li kapab sezi kay sa a, e oubyen yo te pran yon second mortgage ladan, oubyen yo pa t peye taks nan kay sa a. Donk, kay sa a, li gen yon lien sou li kote ke swa leta deside pou ke yo kapab sezi kay sa a. E jodi a, nan yon sitiyasyon parèy, kisa ou sipoze fè? Men byen avan ke nou rantre anndan manman sijè a, nou vle ke pou ke nou kapab motive ou menm ki ap tande nou la. Nou konnen ke e kòman ke dyaspora li gen yon trè gran enfliyans an Ayiti. Alò, se dyaspora ki ap finanse e majorite an pati nan popilasyon an. Donk, si dyaspora pa voye lajan, donk, ou kapab di ke Ayiti, donk, pa gen Ayiti ankò, paske dyaspora li responsab an majè pati nan ekonomi ayisyèn nan. Men si ke nou menm nou gen tout enfliyans sa a, jodi a, sitiyasyon ki ap pase an Ayiti a, li konsène nou. E vwala poukwa, e mwen menm, m felisite yon moun tankou Johnson Napoléon, e ki vrèman lanse yon mouvman pou ke li kapab bay Okap yon lòt fas, pou l kapab bay Okap yon vizibilite ki pa te gen avan. E si w ap byen gade ke jodi a Okap, tout kote ke ou pase, e tikè pou ale Okap li sold out, e otèl pou ale Okap li sold out, e tout bagay sold out Okap. Men sa pa sifi pou nou. E sistèm ensekirite a, li ap vale teren, e ou kapab gade ke kòman ke jodi a gon efò ki ap fèt pou ke yo kapab demantle gang an Ayiti. E vwala poukwa gen yon pale sou tout rezo yo, Ti Magali ki ap fè anpil koze e yo menm rele li yon fanm ke tout nèg ta sipoze gen, tout nèg vle genyen, men Ti Magali, Li pa nan jwèt avèk jenn gason, l ap mete jenn gason nan lòd. Alò, anpil moun ap mande vrèman kisa Ti Magali an li ye. E jodi a, mwen menm m ta pral fè yon pòs kote ke m ta pral vrèman eksplike, detaye kisa Ti Magali an ye. Men gen anpil zanmi e ki fè pa de mwen, ki di m ke bon, e se pa nesesè pou ke ou kapab pale de sa, e nan yon sitiyasyon konsa, kote ke lapolis se sèlman sa ke yo gen kòm rekou aktyèlman. E m te vrèman tande, epi m di ok, m ap kite sa pase. Men, fò m di w ke m vrèman felisite e moun ki pran inisyativ pou ke yo kapab vini avèk jan de ekipman sa. E mwen menm m fè pati de lame amerikèn e ke m te gen chans e swiv yon training sou yon machin konsa, yon veyikil konsa ki rele, jan w wè yo rele l lan, Ti Magali, donk se pa le vrè non. E non an se MRAP. E non veyikil sa se MRAP. E si w ap tande la, e ou kapab chèche MRAP, e ki vle di Mine Resistant Ambush Protected. So, se pa yon ti veyikil ke e lapolis la li gen nan men l la. E m pa vle pale de li, men ou kapab chèche non sa. E w ap gen kèk ti detay. E m te gen chans pou m te kapab etidye machin sa, kapasite ke l genyen, e li gen yon sistèm zam ki sou li, kapasite ke zam sa li genyen. E donk, sa fè nou konnen, konprann ke e lapolis la li gen bagay nan men l. Ok, lapolis la li gen bagay nan men l. E dènyèman, lè ke polis yo, yo te mouri e di kote de e Gran Ravin, e sa te fè m mal paske lè ke polis yo mouri, e se te prèske nan menm epòk sa ke m te fin etidye machin sa, e m te gen chans travay sou weapon system ki sou li a, e demonte li, tou sa. E m ap gade ke potansyalite machin sa genyen, e potansyalite ke zam sa ki sou tèt li an li menm li genyen, epi m t ap di ke, waw, si ke nèg sa yo te gen yon machin konsa, te gen yon weapon system konsa sou machin nan, e nèg yo pa t ap ka mouri. Ok? Se poukisa nèg yo pa t ap ka mouri? Paske tou senpleman, se yon veyikil ki pa bezwen pou kapab kanpe sou tèt li pou w ap tire. Li pa bezwen sa. E se yon veyikil ou kapab chita anndan l, epi w ap opere, li gen yon remote ladan kote ke w ap opere, w ap fann bandi anba katouch. Ok? So, e ou kapab tape non an e fè yon ti rechèch, w ap vrèman gen yon ide de sa ke n ap pale a de MRAP. Ok. Ok, guys, n ap kontinye e pou ke nou kapab e vrèman pale de sijè a. Men, ban m di w ke ou menm ki isit lan, ou gen yon moun ki an Ayiti, ou gen yon jèn timoun, pitit ou, whatever sa l ye, ankouraje l aprann anglè. M pa bezwen konnen kisa l ap aprann, si li nan inivèsite, whatever sa l ap aprann nan. E anglè lan, li ta sipoze yon priyorite pou li an Ayiti. E gen anpil moun ki kapab di, bon, e poukisa anglè, poukisa se pa lòt lang, poukisa se anglè li sipoze bat pou l pale? Se paske tou senpleman, anglè se yon lang komèsyal e nenpòt kote ke w pase nan mond lan, w ap wè tout moun ap bat pou yo pale anglè. Ou pase Sendomeng, e si w pale anglè, w ap jwenn plis respè. Ou pase Brezil, w ap pi vit travay pase yon moun ki fèt nan tè a, ki pòtigè, ki brezilyen, ki pale pòtigè, e w ap plis travay pase li paske ou pale anglè. Ok? E si w pale anglè, w ap plis travay pase yon chilyen ki lakay li, ki pale lang espanyòl lan trè byen. Donk, lè w pale anglè, ou pa pale anglè sèlman pou Etazini. Ou pale anglè pou Ayiti, pou whatever kote w pase nan mond lan. E sesi, gen yon pwòch mwen ki vrèman fè m santi ke anglè a gon valè ki trè trè enpòtan. E fò m di w mwen menm, mwen menm sèlman, e se temwanyaj anglè. E mwen te ann Ayiti kote ke manman m te isit se vre. Gen anpil moun ki gen dwa panse ke se manman m ki fè m rantre isit. Men non, se pa manman m paske alepòk m te gentan depase 21 an e letan pou manman m te rantre m so e se bagay ki t ap pran anpil, anpil tan. E w ap wè ke nan anviwònman kote ke m te grandi ki se Fò Boujwa ki tou pre Labadi, e se te anglè a, li ta sipoze yon obligasyon pou tout jèn te pale anglè, men gen anpil jèn ki te inyore sa. Men pa kont, anpil moun ki pèse, ki jwenn opòtinite sa, se son de moun ki vrèman pa te fè anpil klas, se son de moun ki vrèman barely ka siyen non yo e ki te pase atravè opòtinite sa ke Royal Caribbean li te ofri. E mwen menm se youn nan ra moun ki te gen yon konesans, ki te fini lekòl, ki te kòmanse inivèsite ann Ayiti epi ki chwazi ale pou kapab konpoze nan lang anglè, e mwen menm m te pami lè loreya pou ke m ta kapab al travay sou bato. Ebyen, se rèv lan se pa te travay sou bato, rèv lan se te a destinasyon isit. Fè yon eksperyans epi vini isit apre sa pou kapab konprann sistèm nan evolye. Ebyen, m pa te, jan ke m te expect li an, Bondye te gentan konprann plan, Bondye just fè l dirèkteman. E lè ke m al chèche viza pou m al travay sou bato, yo just ban m yon viza touris pou m kapab rantre isit dirèkteman. E ke m pa menm fè eksperyans al travay sou bato, yon pakèt lòbèy, m tou rantre isit, e jodi a la, m kapab di se gras a anglè ki fè m vini isit la. E gen lòt kanmarad, tankou wè yon timoun ke m te kite Ayiti, timoun, e ben li te gen frè l ki te konn fè yon ti kou anglè e li konn asiste li, l ap swiv ti kou anglè a, e li te gen lòt kouzen tou, gen yon pakèt lòt jèn nan katye a ki te konn vini nan kou sa. Ebyen, gen anpil jèn ki te konn ap fè tapaj nan kou sa, gen anpil jèn ki pa t pran li oserye, men te gen de nan yo ki te pran kou sa oserye. E gen youn ki, misye konn al tradui pou blan nan gwo konpayi Pòtoprens. Ok, misye ap fè gwo kòb. E ti dam nan ki se sè patnè m nan, e patnè m nan misye rele Wendy, se youn ki te enfliyanse m e pale anglè tou. E li menm, li fè de fakilte ann Ayiti, men li te gen tan e gen yon trè bon baz nan anglè, e li kontinye avèk anglè, e fò m di w ke li pase twa travay. Yonn nan travay sa yo pa, se pa karyè li te fè nan inivèsite a ki fè l gen yo. Se te anglè. Ok? So, yonn nan travay sa yo pase yo, se pa te karyè li te fè nan inivèsite ki te fè l jwenn yo. Se te anglè. Li pase nan Digicel, e pati li t ap travay la, se te anglè. Li pase nan yon konpayi shipping ki t ap kowòdone avèk isit, tankou yon moun ki dispatcher, se te anglè. Li pase nan yon otèl de klas o Kap Ayisyen, e se te anglè. Men jodi a, l ap travay nan Royal Caribbean, ki se yon konpayi ki isit tou, li toupatou atravè lemond, e l ap travay pou le Grand Royal Caribbean. Se anglè. E pandan se tan, ou gen anpil jèn ki di w ke Ayiti pa gen travay. Yon jèn ki te timoun Ayiti, li gentan fè yon pakèt eksperyans travay ann Ayiti. Men poukisa gen anpil jèn ki ap plenyen, oke pa gen travay, pa gen travay? Se petèt ke anpil nan nou, nou inyore de bagay ki enpòtan pou nou. E ou menm ki gen yon moun ki ann Ayiti, ou gen yon fanmi, yon kouzin, whatever, enterese l aprann anglè. E pa sèl anglè, li gen de, lè l fin aprann anglè, gen de metye li sipoze aprann yo. De metye ki gen rapò ansanm avèk la teknoloji. Se teknoloji ki ap run mond lan. Ou sipoze li enterese li aprann enfòmatik, enterese li aprann teknik rezo, enterese li aprann fè sit wèb, enterese li aprann fè digital marketing. Li kapab ann Ayiti epi l ap travay pou de konpayi ki isit Ozetazini. Oke, gen anpil moun ki kapab di, a bon, Ayiti pa gen entènèt, Ayiti pa gen yon pakèt bagay. Men jodi a la gen anpil nan jèn sa yo e ki ap travay depi Ayiti. M gen yon patnè m ki te nan inivèsite avè m ann Ayiti e misye ap travay pou de konpayi isit, l ap fè website pou konpayi isit. Paske kòman sa ye? Yon konpayi ki isit Ozetazini e li ta sipoze peye yon pakèt lajan pou fè yon website pou li isit Ozetazini, epi, let's say that yon website te kapab koute l anviwon 5000 dola isit, ok? Yon website kapab koute l 5000 dola isit, alòske li jwenn yon moun ki ap fè l ann Ayiti pou li pou 700 dola, 800 dola, 1000 dola. Ok? So, li prefere pran li nan men moun ki ap fè l pi ba pri a pou li. E moun nan ap bay menm kalite sèvis la. So, vwala poukwa li enpòtan pou ke nou ankouraje jèn nou yo. Se, jodi a pa gen kesyon de tout moun, e se doktè ou vle ye, se avoka ou vle ye, se enjenyè ou vle ye. Mond la ap chanje nan men nou. E ou menm ki gen yon timoun jodi a la, ki pa konnen sa pou l fè, ki vrèman fini high school, li pa konnen sa pou l fè, di l al aprann e run ads sou Google, l ap jwenn klas sa yo free. Di li al aprann cyber security. L ap jwenn klas sa yo free. Oubyen li kapab just jwenn lekòl kote ke li kapab itilize financial aid pou kapab peye sa. That's free, you know. So, ou pa bezwen al fè 4 an kolèj, ou pa bezwen al fè 8 an inivèsite pou kapab fè siksè nan mond sa ke n ap viv la. Mond lan chanje nan men nou. Fò nou rekonèt sa. E si nou menm nou ap viv isit Ozetazini ki gon pi gran ide, nou menm ki wè kòman ke bagay yo ap chanje nan men nou, e lè nou parèt airport la, kòman ke gen seri de bagay se ou menm ki pou ap scan yo, kòman yo kòmanse pa bezwen moun nan plas sa yo, ou sipoze kòmanse pa enterese yon jèn ki an Ayiti e kòmanse chanje vè la teknoloji. Ok? Kòmanse chanje vè la teknoloji. E cyber security se yon bagay ki trè trè enpòtan e m gen zanmi m e ki nan truck e ki ap fè anpil kòb nan truck. E jan ke moun, e misye ap eseye chanje de truck a cyber security paske cyber security an ka bay plis kòb e l ap plis endepandan ke truck lan. Yon moun ki cyber security, pi piti kòb l ap fè nan yon ane se 64 000 dola. Alòske moun sa kapab fè 400 000 dola nan yon ane. Bagay sa yo ou p ap tande moun pale yo de yo prèske. Men jodi a, Ou gen Peter Lee, yon jèn ki soti an Ayiti, e anviwon 5 an de sa, e ki entegre nan lame amerikèn, ki jodi a e yon realtor, yon expert isit k ap vann kay, e k ap fè yon pakèt kalite pwogrè isit, k ap di w bagay sa. E ou sipoze pran sa an konsiderasyon. E jodi a m ap di nenpòt moun e ki ap voye lajan an Ayiti ba moun initil, yon moun ou konnen moun nan p ap regle anyen avè l, men ou keep ap tolere moun sa, w ap voye lajan pou li, gaspiye lajan, gaspiye lajan, gaspiye lajan, whatever moun li te ye a, timoun ou, ti fanmi ou, ti zanmi ou, whatever moun li te ye a, you have to stop it. You have to stop it. Yeah. E lè w stop li, se yon sèvis ke w ap rann moun sa. Ok? Lè ke w di ke, ah, fwa sa, li lè pou kapab regle yon bagay, li lè pou kapab leve, pou kapab fè yon bagay. E fò m di w ke se yon gran sèvis ke w ap rann li. E li kapab pa konprann li imedyatman, men alavni l ap konprann li. E mwen menm ki fè tout efò sa yo, byen petèt se te challenge ke m te genyen, ok? Paske m leve nan yon fanmi kote ke se manman m ki grandi m, pa gen papa, e donk fanmi papa meprize m, e tou sa. Donk m sibi anpil rejè. Ok, men jodi a la, e fanmi papa m, se mwen menm ki konsidere kòm tèt fanmi lan. Yon moun ki tèt fè mal, se mwen menm yo rele. Ok? So, whatever tèt fè mal ki gen, se mwen menm yo rele. Yon moun ki te imilye nan fanmi lan, ou pa t konnen. So, jodi a, gen de bagay ou fè ou kapab konsidere l kòm yon mal, men alavni ou pral konprann ke se yon byen l te ye. Ok? Nou pa di ou pa bay moun. Li enpòtan pou kapab bay moun ki nan nesesite. Gen moun jodi a ki bezwen pou kapab bay. Gen moun ki bezwen yon 200 dola pou l kapab fè yon bagay. Gen moun ki bezwen yon 300 dola pou l kapab kòmanse yon bagay. E moun sa, li kapab miltipliye l, men li pa janm jwenn okazyon an. E ou kapab, pafwa, ou sipoze kite yon fanmi pou fè yon byen konsa, e l ap chanje lavi anpil moun. Paske gen de fanmi ke w ap fè de byen pou li ki p ap regle anyen, k ap rann ou engratitid. Ok? Fò ke nou kòmanse pa panse a lavni. Panse a pli ta. Alò, nou te vrèman vle fè ti motivasyon sa pou aswè a. Alò, liy lan li louvri si ke gen moun ki vle kòmanse rele, pale ansanm avèk nou, e yo kapab rele, men aswè a m te vle fè le pwen e sou de bagay ki enpòtan, de bagay ki vrèman, vrèman enpòtan pou ke nou kapab konsidere nan kominote nou. Alò, nou pral obsève yon poz pou ke nou kapab retounen e pale de sijè lan, e ki se kòman ou kapab evite kay ou rantre nan foreclosure. Rekreyasyon avèk Peter Lee. Non mwen se Sandra Ellington, mwen se yon mortgage broker ki nan North Miami. Adrès mwen se 1125 North East 125, Port 3008. Ou menm ki ta renmen achte kay pou la premyè fwa, ou menm ki ta renmen refinance, e petèt ou ta renmen fè yon reverse mortgage. W ap rele m nan 305 788 37 30. Ankò se 305 788 37 30. Nou la pou nou asiste ou. Ou mèt gen yon kredi 580, nou ka fè mortgage sa. But, avèk yon kredi 580, mezanmi, enterè vin moute tèt nèg, mortgage la ap wo. Sa pa vle di pou nou dekouraje, se rele mwen nan 305 788 37 30, m ap travay sou kredi a, m ap mete l nan yon nivo kote w ap ka jwenn yon enterè ki pi meyè. Rele nou kounye a nan 305 788 37 30. Mèsi bokou a tout moun k ap koute nou e Mesye Peter Lee, thank you so much. Mèsi Sandra. E nenpòt moun ki bezwen achte kay, e ou kapab konsilte e Peter Lee Jean Baptiste nan 786 366 96 73. 786 366 96 73. Ou menm ki ta bezwen achte yon kay oubyen lwe yon kay oubyen ou vle vann yon kay, so e Peter Lee Jean Baptiste ap byen kontan pou ke li kapab ede w nan pwosesis sila. E n ap kontinye pou ke nou kapab kontinye motive dyaspora. M santi ke gen nesesite pou ke nou kapab ba w kèk leson aswè a. E ou menm jodi a la, e ou isit, swa ou kapab fenk vini isit, whatever, oubyen ou gen anpil tan isit, ban m di w, e anvan menm ke li enpòtan, fò m di nou li enpòtan pou kapab fè yon bagay, konstwi yon bagay nan peyi w, yon bagay de valè, yon bèl bagay. Men fò m di w ke avan menm ke w fè nenpòt bagay an Ayiti, nenpòt byen ke w pral fè Ayiti, nenpòt biznis ou vle fè an Ayiti, konsidere ke w fè chita w isit, konsidere ke ou gen yon kay isit, konsidere ke ou gen yon bagay isit kote ke w kapab konte sou li. Ok? So, sa m ap di la, it's a gem, ok? Konsidere ke w kapab gen yon bagay isit dabò avan w fè nenpòt envestisman an Ayiti. Li trè senp, paske gen anpil moun jodi a la ki te konprann sistèm nan, ki te fè dè envestisman isit avan menm ke yo te fè envestisman an Ayiti, ki te achte yon kay depi lontan, e jodi a la, yo gen 300 000 dola, 400 000 dola, 500 000 dola equity sou kay sa. Alòske lè w ap konpare yo avèk de lòt moun ki te fè le kontrè, ki te al envesti an Ayiti avan, men jodi a la, y ap eseye achte yon kay isit, yo pa kapab achte l. Ok? Alòske gen moun, moun nan, li menm li genyen anviwon 400, 500 000 dola equity, si l vle li kapab retire yon 200 000 dola, li di l ap fè yon kay an Ayiti avè l. Ok? So li kapab refinanse kay sa, epi li di l ap fè yon kay an Ayiti avè l. Avan menm ke gen anpil moun ki kapab di isit, moun pa gen kay, moun pa sesit, se leta, se kay se pou bank. Guys, pa kite moun k ap ba w pawòl sa. Ok? Isit Etazini, se yon peyi de lwa. Se yon peyi, depi w fè wòl ou, ou respekte kondisyon an, ebyen, y ap respekte w tou. Ou fè yon kontra e ou achte yon kay, w ap peye kay sa, e donk, ou gen 5, 10 an w ap peye kay sa, ou gen 20 an w ap peye kay sa, kay sa vin build equity. Sa ka rive ke gen yon bagay ki pase, ou malad, ou pa ka peye kay lan. Ok? Sa ka rive ke madanm ou oubyen mari ou tonbe, li mouri. E donk, income nan li pa ase pou kapab peye kay la. So, nou kapab konprann sa. Ok? Donk, sa ka rive ke ou pèdi travay. Nou kapab konprann sa. Men sa, tout sa yo pa yon rezon tou pou kapab pèdi kay la. Ok? So, tout sa yo, se son de, se, lè yon moun ou nan sitiyasyon konsa, ou pèdi kay la, ou kite se bank lan ki sezi l, se yon mank denfòmasyon. Se yon pwoblèm denfòmasyon ki fè w pèdi kay la. Se tou senpleman ou manke enfòme. Ou manke konprann sistèm nan ki fè ke ou pèdi kay la. Nou konprann tout sa. E w ap wè ke moun yo tèlman yo pa enfòme epi yo pè, moun nan pito ap peye yon kay, lwe yon kay pi chè isit ke li te achte kay lan, epi l al envesti an Ayiti. Fè yon kalkil. Menm kòb ke w ap peye lwaye a, ou te kapab peye l pou kay ou. E ou t ap still ka envesti an Ayiti. Ok? Oubyen ou te tann ke kay sa li build equity, apre ou refinance kay la, w al envesti an Ayiti. W al fè yon kay an Ayiti. Epi, se isit ke w ap viv. Mete sa nan tèt ou, se isit ke w ap viv. Dabò, se isit pou fè yon byen. Jodi a ou kapab fè yon kay an Ayiti, ou kapab konstwi yon bagay an Ayiti, e demen si Dye ve ou deside rantre an Ayiti pou al pran byen sa, menm fanmi w leve dèyè w, yo di w ke w ap, ti pap, ou p ap ka pran kay sa non. Kay sa n ap viv ladan pandan 10 an, n ap viv ladan pandan 20 an, kote w pral lage nou? Ok? E yo prè pou ke yo kapab sakrifye w pou kay sa. E jodi a, gen moun si yo vle yo kapab rele, yo kapab rele pou ke yo kapab temwanye, pou ke yo kapab di ke sa ke yo sibi nan jan de envestisman sila. Men, kòm n ap pale de foreclosure, e jan ke nou sot di la, gen yon pakèt bagay ki kapab fè ke ou pèdi e ou rive nan yon moman ke ou pa ka peye kay ou. Nou konprann sa. Men, premyeman, isit, avan menm ke yo fè yon aksyon, y ap fè si ke yo avèti w anvan. Ok? Sa ka rive ke ou gen yon mwa ou default. 2 mwa ou default nan payment kay lan. 3 mwa. Ebyen, bank lan l ap voye yon lèt pou ke li kapab anonse w ke kay la nan etap de pre-foreclosure. Lè ke bank lan li anonse w sa pou kapab fè payment, pou kapab pran men w, men si w gentan gen yon kay ki gentan gen equity sou li, ou gen de bagay ou kapab fè. Oubyen let's say ke kay lan ou fenk achte kay lan, ou gen de bagay ou kapab fè. An nou di w premye etap, lè ke ou nan yon sitiyasyon de pre-foreclosure, kote bank lan di w ke, a, ou gen 2 mwa, ou gen 3 mwa ou pa peye kay lan, donk, pran men w ti gason, e kay la nan yon sitiyasyon de pre-foreclosure. Premye bagay ou gen pou fè, ou pa sipoze pran sa a la lejè. Èske nou tande sa? Ou pa sipoze pran sa a la lejè. Ou sipoze kòmanse pa pran aksyon, fè aksyon pou kapab sove kay la. Premye bagay, ou pa sipoze inyore lèt ke bank lan li voye pou ou, pa sipoze inyore jan de mesaj sa yo. M sonje ke gen yon legliz, gen yon sè ki te mache nan yon legliz, m pa vle site non l, e sè lan, bank lan voye di l ke kay la nan pre-foreclosure. E sa sè lan fè, li pa janm peye kay. Kounye la, lè l gade ke li wè ke yo pa janm di l mete l deyò, li gen 6 mwa nan kay, li gen 7 mwa, yo pa janm di l mete l deyò. Kounye la, lè dam nan wè l ap vanse prèske nan 1 an, dam nan al temwanye legliz la. O mezanmi, mes frères et sœurs, Bondye bon, Bondye bon. E Bondye ka fè tout bagay. E sè a kòmanse temwanye. L ap di kòman ke Bondye fè yo kite kay lan pou li. Ok. Bondye fè yo kite kay lan pou li. E tout moun ap louwe Bondye, y ap fete paske sè lan gen yon mirak ki fèt pou sè lan, Bondye fè yo bliye kay lan, yo kite l pou li. Etazini. Ok. Ebyen, apre yon 2 mwa ankò, sè lan retounen legliz la, se nan de ran dlo, de ran lari m, mezanmi, yo mete m deyò, m nan lari, bank lan sezi kay la nan men m. Èske nou tande? Yo mete l deyò, li nan lari, bank lan sezi kay la nan men l. Poukisa? Se tou senpleman li te inyore mesaj ke bank lan te voye a. Li pa konnen ki etap pou l pran. Ok? Donk, dam nan li pèdi kay lan. Alò, pou ke nou kapab kontinye, e si ou menm ou ta vle rele nan show a, rele nan rekreyasyon, e pa bliye se Peter Louis Jean Baptiste ki ap pale ansanm avèk ou, your favorite, jodi a la, k ap pale w de foreclosure. Ou kapab rele nan 305 893 1320. 305 893 1320. Pou kapab patisipe nan show sa aswè a. E jan ke nou di w lan, e dam nan li pèdi kay lan, se tou senpleman li pa gen enfòmasyon, li pa konnen kisa pou l fè. Men fò m di w ke legliz nou an tou, yo sipoze e kapab rezoud pwoblèm sila yo. E legliz nou yo, m panse ke pastè lan, li ta sipoze pran sè lan, chita avè l pou li kapab kesyone sè lan, pou li konnen èske vrèman se sa ki rive dam nan. Èske vrèman se pa yon foreclosure ki ap prepare pou dam nan. E gen yon pakèt legliz ki ta sipoze gen de fon e pou ke yo kapab, de housing, fon pou ke yo kapab ede moun ki nan nesesite. E aswè a la, m santi ke m gon pouse, m gon pouse ke m ap preche, m gen presyon ke se preche m ap preche aswè a. Donk, legliz nou yo, e m pa pral pale de ti legliz bagay ki pa ka menm soutni tèt li. Men m ap pale w de gran legliz, gen de gran legliz jodi a la ki ta sipoze gen de fon pou ke yo kapab ede moun ki pa ka peye kay yo. Se pa kòmsi fè de ti pwojè kokorat, e se lè moun nan nan pwoblèm, se lè sa n ap fè kèt pou moun nan, anmwey, non! Si n ap fè yon bagay serye, nou sipoze fè yon bagay kote ke nou gen yon pwogram ki legit, yon pwogram ki pa gen kòmsi se pa bagay fake, se pa bagay foub n ap fè, nou fè de bagay konkrè, ebyen w ap jwenn de moun ki volontè k ap aksepte pou ke yo kapab bay swa 100 dola chak mwa pou mete nan fon sa pou kapab ede moun ki pa ka peye kay yo. E jodi a la, pwoblèm sa li komen isit nan Miami. Gen anpil moun jodi a ki pa ka peye kay yo, e moun sa li te legliz la, l ap rann nou sèvis, oubyen moun sa li legliz la pandan 10, 20 tan, se la ke l ap bay tout dim li, se la ke l ap bay tout ofrann li, nou sipoze kapab jere ti sa, medam, mesye. Nou sipoze gen de fon pou ke nou kapab jere sa. Gen de gran legliz, e y ap fè de don a gouvèneman, ebyen yo pa kapab sipòte moun anndan legliz ki gen nesesite. Sa, nou pa dakò. E legliz yo tou, yo sipoze gen de fon pou ede timoun ale nan kolèj. Sipoze gen yon fon pou sa menm. Ok? Donk, nou pa ka gen timoun ki gen yon pakèt talan legliz la, k ap sèvi legliz la depi l piti, epi paran li ap kontribye legliz la depi yo piti, men jodi a la yo rive nan yon moman kote ke yo bezwen èd, ebyen, li oblije al pran loan ke yo pa konnen ki lè y ap fin peye, alòske legliz la te kapab pran sa oserye, legliz la te kapab anchaje sa. Nou bezwen ke legliz nou yo, yo angaje tou. E se la ke e m bay moun legliz yo tò, yo ta sipoze touswit akonpanye dam nan pou evite ke kay li ale nan foreclosure, pou ke yo t ap sipòte dam nan byen avan ke kay li ale nan foreclosure. Ok? Alò, n ap pran yon ti poz epi n ap retounen pou ke nou kapab kontinye avèk rekreyasyon. First Class, number one e business ayisyen ke nou genyen, e number one business real estate ke nou genyen isit nan Florida. Medam, mesye, nou retounen pou ke nou kapab kontinye pale w de e foreclosure. E foreclosure, nou di w ke se lè ke ou menm ou rive nan yon moman kote ke ou pa ka peye kay lan, e sa ka rive ke ou gen 2 mwa oubyen 3 mwa ou pa ka peye kay lan, epi bank lan di li deside pou ke li kapab sezi li. Gen lòt fason tou ke kay lan li kapab rive nan foreclosure. Sa ka rive ke e gen yon konpayi ke ou te bay kontra pou ranje kay lan pou ou, e ou pa peye konpayi sa, li mete yon lien e sou kay lan, e konpayi sa li kapab foreclose kay lan. Ok? E sa ka rive ke ou te pran yon second mortgage. E fò m di w ke gen de moun ki ap pran de dèt ki vrèman e pa vo lapèn. Ok? Donk ou gentan gon mortgage, epi ou pa menm ap fè anpil lajan, ou al pran yon loan pou kapab achte yon sistèm pano solè pou mete nan kay lan ki koute w 30 mil, 40 mil dola, ou gon second mortgage sou kay lan. E nenpòt ti bagay ki pase ou kapab pèdi kay sa. So, gen de moun ki vrèman bat kò yo nan sans sa, e y ap chèche pou ke yo kapab kreye plis pwoblèm. Ok? So, gen, sa ka rive ke ou pa peye tax kay lan, epi yo foreclose kay lan, bon, e leta deside sezi kay lan, paske ou pa peye tax. Ok? Gen diferan fason ke yo kapab foreclose kay lan. Men jodi a la, ann pale ke, ann di ke bank lan deside pou ke li kapab foreclose kay lan. Premye bagay ou sipoze pou fè, ou sipoze al pale ansanm avèk bank lan. Paske bank lan, objektif bank lan se pa sezi kay lan dirèkteman. Paske bank lan, e lè l ap pral vann kay lan, majorite fwa se li menm ki pral fè defisi. E bank lan li pa realtor. Bank lan li pa yon brokerage firm. Li pa genyen pouvwa sa pou ke l ap vann kay konsa. Donk, bank lan li open pou ke nou kapab negosye. Donk, premye bagay pou fè, li rele negosyasyon. Se rele bank lan, oubyen ale nan bank lan, epi pou kapab diskite kòman yo kapab ajiste loan nan pou ou. Sa ka rive ke ou pa ka peye menm kantite kòb lan, e bank lan ka redwi nan kòb lan pou ou, epi li fè loan nan dire plis tan ki pèmèt ou kapab peye kay lan. Kèt. M santi ke m ap bay anpil gwo bout tonton enfòmasyon aswè. Donk, gen yon bagay ki rele forbearance, se yon bagay ki pèmèt ou diskite tèm loan nan pou w mande bank lan pou l kapab redwi kantite, pou l kapab redwi lajan ke w ap peye a. Pa egzanp, ou pèdi mari w oubyen ou pèdi madanm ou, nou p ap fè menm kanti, ou p ap fè menm kantite kòb lan. Ou mande bank lan pou l kapab redwi kantite kòb w ap peye a, epi l ap just extend tan ke w ap peye mortgage lan. Sa vle di si l te rete, si l te rete w 15 an pou peye mortgage lan, donk sa ka rive ke li vin ogmante, li vin rete w 18 an, li vin rete w 20 an, men ou gon payment ki pi ba. Negosyasyon. E isit Ozetazini, tout bagay negosyab. Ok? Tout bagay li negosyab. E si ke w ap tande la, ou kapab rele pou w kapab poze kesyon nan 305 893 13 20. E pa bliye, moun ki ap pale avè w la, se Peter Lee Jean Baptiste, e ki se yon real estate expert ki ap pale w de foreclosure. Ou kapab rele nou, ou menm ki gen kay ou an difikilte, rele nou nan 786 366 96 73, 786 366 96 73. Donk, premye bagay se negosyasyon. Ou sipoze rele bank lan, chita avèk bank lan, negosye tèm loan nan. E nan negosyasyon an, ou kapab fè sa ou rele, ou kapab fè yon lòt bagay avèk loan nan, ki kapab pèmèt ou soulaje ankò, e sa ka rive ke bank lan, li di ke, ok, n ap aksepte ke ou pa peye pandan 2 mwa, pandan 5 mwa, pandan 6 mwa, e n ap pouse, paske ou pèdi travay, n ap pouse payment sa yo pa dèyè pou ou, donk, l ap just rete w plis tan pou peye loan nan. Ok? Donk, bank lan, li kapab negosye avè w pou fè sa. Ok? Ou sipoze kapab chita ansanm avèk bank lan pou fè sa. Ki se dezyèm bagay. Ok? E twazyèm bagay pou kapab fè, twazyèm bagay pou kapab fè, ou kapab fè sa yo rele yon loan, ou kapab aplike pou yon loan modification. Aplike pou yon loan modification. So, lè ke ou nan yon sitiyasyon konsa, e ou inyore l, ou pa fè kenn etap sa yo, yo voye lèt ou inyore l, ou pa kontakte bank, ou pa fè anyen, donk ou nan yon sitiyasyon kote ke ou pral pèdi kay lan. Ok? E ou kapab fè yon lòt bagay ankò. Katriyèm bagay ou kapab fè, ou kapab fè sa yo rele short selling. Ou kapab fè sa yo rele short sale. Ok? Donk, sa ka rive ke bank lan rive nan yon sitiyasyon kote ke li pral pran kay lan nan men w. Epi, bon, ou pa gen kenn lòt bagay ou kapab fè, se kay lan gen equity sou li. Se rele yon realtor, rele Peter Lee, di l ok, m ap vann kay lan, m ap reziye m, m vann kay lan pou m pa pèdi tout, m ap vann kay lan pou m ka peye bank lan rès kòb li. Ou fè sa yo rele short sale. Men lè w nan peryòd pre-foreclosure a, e se moman ke w gen plis tan kote ke ou kapab e gentan fè pwofi sou kay sa ke ou pa menm bezwen gentan fè sa yo rele short sale, se moman ke ou ka gentan benefisye de equity ki sou kay lan, ou vann kay lan, pou kapab benefisye equity ki sou kay la. Ok? Ou kapab fè sa yo rele short sale pou kapab e sove de foreclosure sa. E foreclosure, e gen anpil moun ki inyore li. Menm lè ou pa fè anpil kòb, men l ap evite w de l ap evite w de anpil bagay. L ap evite e kredi w. E lè w fè foreclosure, sa pral afekte kredi w anpil. Ou gen dwa pa ka achte kay pou yon bon bout tan. Ok? So, li enpòtan pou ke w kapab fè etap sa yo pou evite foreclosure lan. Li enpòtan pou ke ou kapab fè etap pou evite foreclosure. E senkyèm bagay ke ou kapab fè, ou kapab fè sa yo rele subject to, kote ke yon moun li asime loan nan. Ok? Ou kapab fè sa yo rele subject to, kote ke yon moun asime pou l kapab pran mortgage lan an chaj. Petèt ou kapab gen timoun ki ap travay, e timoun nan ap travay, epi ou di ok, pitanm, m ap peye kay sa lontan, jodi a la, m pa ka kontinye peye l, m ap pase w kay lan. E ou subject to kay lan a li menm. Epi pitit lan li asime loan nan, l ap peye kay lan, epi kay lan pou li. Sa rele subject to. Ou kapab fè sa. Ok? So, there's no way kote ke w ap peye yon kay pandan byen lontan, epi ou kite se bank lan ki deside sou kay lan avè w. Alòske yo avèti w. Ok? Yo avèti w. Alòske ou te kapab pran, fè step sila yo pou kapab sove kay lan. Men lè ke ou nan radyo, e w ap tande radyo, ou tande yon pakèt moun se bri y ap fè nan tèt ou, ou tande yon pakèt moun se woy woy, e men nimewo telefòn mwen, mwen se ekspè, mwen se sit sela, yo pa janm fè yon bagay enstriktif pou ke yo kapab montre w kisa pou fè, epi w ap pèdi kay ou pa mank de konesans. Ok? Ou kapab fè sa yo rele assume, assume. Ou pèmèt ke yon fanmi oubyen pitit ou asime loan nan. Oubyen yon investor gen dwa di ok, m ap asime loan nan. E kote ke moun nan li asime loan nan, epi moun nan li ba w yon kòb. Li gen dwa ba w 20 000 dola. Ok? Moun nan li ta pral pèdi kay lan, epi li jwenn yon investor ki di, ok, m ap asime loan nan, epi m ap ba w 20, 30 000 dola pou ke ou kapab degaje w toujou. Olye ke se bank lan ki pral pran kay sa, epi kay lan, li pral afekte w nan foreclosure, li pral afekte kredi w pou pa ka regle anyen. Ok? So, alò se te 5 bagay sa yo ke nou te vin pote pou ou, pou kapab fè, pou evite kay ou rantre nan foreclosure. Se te zanmi pa w, Peter Lee Jean Baptiste, ki t ap sèvi w jodi a, e kote ke nou t ap pale de foreclosure, ki se yon sijè ki vrèman komen, e gen anpil moun ki ap travèse difikilte jodi a, se paske yo rive nan yon etap, e kay yo nan foreclosure, e paske yo te pèdi yon manm, paske yo pèdi travay, yo gen difikilte pou ke yo kapab peye li. Men jodi a la, se te yon plezi pou ke m kapab ede w konprann kèk etap ke w kapab fè pou w sove kay ou nan foreclosure. Se te Peter Lee Jean Baptiste ki t ap sèvi w. Medam, mesye, nou swete w pase yon trè bòn sware avèk Jezi. Nou renmen w, nou apresye w. Bòn sware avèk Jezi. Mèsi tout moun. Nou chape poul nou yon lòt fwa ankò pou ke nou kapab prezante w yon lòt seri demisyon, yon seri demisyon parèy. Mèsi. Bye bye.